De l'Église Évangélique Indigène d'Haïti pote ban nou anpil bèl mesaj pou satisfè nanm nou. Anpil gwo predikatè tankou. Pastè Patrick Laguerre. N ap viv lontan jodi a, gen twòp mètdam anndan legliz, twòp pa serye an. Pastè Luckner L. Joseph. Si pou gon bon moun fòk se anndan legliz. Ou konprann bagay la byen. Men m di l ankò, m ap redi l, si w bezwen yon bon vòlò, bon visye, bon twonpè, bon piten, anndan legliz pou jwenn sa. L'évangéliste Telor Joseph. Poutèt li ka fè yon ti chante, yon ti priyè nan yon gwoup, kounye a l ap bat pou gwoup la tounen legliz. Se bon pou li! Pou plis enfòmasyon, kontakte Prezidan Jimmy Isbeck. Kite levanjil lan jayi nan kè w. Yes, vin retire CD pa w la. Vin benyen kè w. Alelouya. Ranpli nanm ou. Glwa a Jezi. Nou gen yon papa, yon pitit sou chè a. Se pa kesyon de papa pitit non. Chak moun nan liy yo. Chak moun anba gras yo. Ou pa gen okenn chapo papa ou pral prete non. Konsekrasyon w. Maryaj ou te soti de konsekrasyon w. E se pou kontinye avè menm konsekrasyon sa a pou Bondye al kote w pwale a. Se pa kesyon de papa non. Pa gen ki papa, pa gen eritay papa non la. Se yon kesyon de konsekrasyon pa w, se yon kesyon de lè w ajenou devan Bondye, sa l di w. Se la levanjil. E sa fè anpil gwo nèg legliz yo, yo pa vle wè m a mò, poutèt m di legliz pa yon eritay, legliz pa byen prive. Ke chak nèg degaje w, chak nèg grate, si w pa ka grate a chache kouto pou grate. Se la legliz, se la ministè a, se la travay la. Enben pandan sèvant la, li woule machin 4 èdtan pou l vin wè m. M pa ka wè sa non, m gon fyèl ministeryèl ki fè m di l yon gwo koze. M pa t dwe di l sa non, an matyè dafeksyon, an matyè de konpreyansyon, an matyè de savwa viv, m pa t dwe di l sa non. Men an matyè ministeryèl, m pa epanye l. M di, madanm, m santi nan lespri w, ou vle fon legliz. Ou p ap ka fè legliz, tande, ou pa gen pwovizyon e Bondye pa rele w. Ou wè l vin wè m, wi. M ta pase men nan tèt li, grate tèt li, afekte l pa lefèt ke li woule machin 4 èdtan pou l vin wè m de Orlando a Miami. Non! Ministè pa gen sa. Pandan Jezi an plèn ministè, epi yo di l, men manman w ak papa w ap mande pou ou deyò a. Li di, ki moun ki manman m? Ki moun ki papa m? C'est ceux qui écoutent la parole et les mettent en pratique. A Kana an Galile, pandan Mari ap vin enpoze l sou Jezi kòm manman, ap vin di l pa gen diven, li fanm. Pa gen lyen ant mwen m avè w lè m poko rive. La se pa yon kesyon de manman, manman pitit ki la non, se yon kesyon de fanm. Afè levanjil la, se pa yon kesyon de madanm. Gen de madanm se sou mari l l ap pran woulib. Li fè tout jounen ap lave rad, fè manje, men li pa chèche konsekrasyon ni, paske mari l chèf legliz. Pa gen woulib mari, pa gen woulib mari chèf. Chak moun degaje w papa. Chak moun vin a bokit ou pou w pran yon bokit dlo. E chak moun gen yon wout devan w, wout ou long, e lè w ap vin a bokit pou vin pran bokit dlo a, kite bokit la plen, paske wout ou long. Yon bann madanm ki pran responsablite kay, lave, fè manje, menaj, fè twalèt, kay la, se sou kay, vire kabann, plas, fri bannann, fri poul, men nanm ni sèch, sou pretèks mari l se yon lidè. E m ta renmen w konprann, o pwen de vi espirityèl, o pwen de vi ministeryèl, pa gen madanm a mesye nan ministè. Gen madanm a mesye sou kabann. Gen madanm a mesye nan kwizin. Paske gen de lè mesye a konn antre lakay la, manje a poko pare, kè l yon ti jan fèb, epi yo voye yon ti bagay ba l goute. La a, gen madanm a mesye la. Men lè w rive nan fwontyè ministeryèl, fwontyè relasyon de Dye, sa fè n ap mande jèn fi yo, si w wè Bondye poko mare w, pa prese. Paske Bondye konn ak ki moun li pral marye w, paske gon moun ou pral marye avè l, fò gen anpil levanjil pou gen mesye sa a kòm mari w. Paske ou gen dwa gon mesye la, ou pral fè wout avè l, se yon mesye k ap bay traka dans le monde invisible, se yon mesye k ap voye wòch nan kan dyab la, ou menm fò w ka sanble wòch pou li wi. W ap pran madanm barèt, madanm kwafez, madanm pye sou tabourè, lonje pye maniki, pediki. Lè dyab la vle voye yon kalòt nan figi, kalòt la blayi, al tou blayi. Ou wè yon nonm medsen, li marye a yon enfimyè, li marye a yon medsen parèy li. Paske fò nou marye, fò nou pa twò lwen, fò nou sanble. Ou menm ou bèl fi, ou rale cheve w vin dèyè, penyen, blayi cheve w. Ou konn ou ka madanm nenpòt moun. Gen de moun ou madanm, ou p ap janm ka dòmi non. Gen de moun ou madanm ni la, e tout jounen dyab la vire karabin ni sou kay sa wi, e kay sa ba l anpil traka. M gon dam e ki fè yon revelasyon, yon rèn dans le monde invisible, li di l an Afrik, Telor, e l ap jene pou li. Paske li ba l twòp traka, l sekwe l jis nan monn envizib la. Ala moun pral kriye, plere, lè koupab yo tande santans la. Yo rele pou montay yo kache, yo kriye, men se te two ta. Yo rele pou montay yo kache, kriye, men se te two ta. Ala moun pral kriye e ri. Lè koupab yo tande santans la, yo rele pou montay yo kache. Yo kriye, men se te two ta. Lòm tèlman renmen devan, yon gwoup l ap dirije, li fè rad li diferan pou montre se li k chèf. Li ba tout moun inifòm wi, men inifòm pa l la gon dantèl, inifòm pa l la. Jan m nan lòm, si lòm te konn konsekans devan sa, konsekans chita anlè sa, konsekans ou gwosi vwa sa, lapè Bondye avè nou, hein? Eh, pito te kache pitit, pito te kache tande, pito te pran la position du cerveau dans le corps. Se sèvo a ki mèt kò a, men l fèmen nan bwat.